Salitasyon a nou tout! De jou an jou, teknoloji ap avanse, inovasyon ap fèt, aparèy n ap sèvi yo ap vin pi entelijan, men, malerezman, gon bagay yo bliye, aparèy yo ap vin pi entelijan, men se pa nou tout ki toujou fè yon efò pou nou vin pi entelijan tou. Swiv emisyon sa a regilyèman la a, epi n ap kapab vin konprann kijan pou nou menm pou nou rete o dyapazon avèk teknoloji k ap devlope a. Alò, jodi a la, m pral pale nou de smartphone. Smartphone, telefòn entelijan. Smartphone nan, sa se yon bagay m konnen ke nou tout ap sèvi. Depi dènye iPhone nan soti, fòk se li menm nou genyen. Se yon smartphone, sa vle di yon telefòn entelijan. Men pandan n ap di ke se yon telefòn entelijan, èske nou menm nou yon ti jan kenbe kò nou avèk menm entelijans lan tou? Ebyen, se pou sa ke m pote ti ribrik sa pou nou. Paske gen bagay k ap fèt nan ti telefòn entelijan sa a ke malerezman nou menm nou pa konnen non. Èske nou konnen ke telefòn entelijan sa a, menm lè nou p ap pale a yon moun, gen bagay li ka tande? Woy! Sa baba di m la? Ou vle di m telefòn sa a, menm lè l pa limen, menm lè m p ap pale a yon moun, gen bagay li ka tande? Bon, tande non, sa pa janm rive w, kote ke w ap pale de peanut butter, epi lè w al sou telefòn nan, epi w wè gen yon pakèt piblisite peanut butter k ap pale, e ou pa janm sonje ke gen de lè, w ap pale a yon moun, pa menm nan telefòn nan non, yon moun w ap pale avè li, epi w ap pale de yon vwayaj ke w bezwen fè, e ou ta renmen al an Frans, a Pari, epi pwochèn fwa w limen telefòn nan, epi ou wè ke y ap montre w bèl kote a Pari, y ap di w men ki avyon k al a Pari. A! Ebyen dorenavan, sa p ap rive w avèk Baba Tekno. Baba Tekno se yon ti ribrik k ap mete w o dyapazon. Oke, an nou travèse. Men kijan pou w al fè si ou bezwen telefòn sa a ke w ap sèvi avè l la. Gen yon pakèt bagay yo voye ladan l ke yo pa di w kijan pou w ranje l. Avèk Baba Tekno, ou pral aprann sa rapidman e sesi an kèlke segonn e kèlke minit. Alò, an nou kòmanse. Telefòn nan, li gen yon mikwo ladan l. Fòk ou konnen kijan pou rantre nan telefòn nan pou mete mikwo a off non seri de bagay ke w pa bezwen. Paske tout app ou tande yo di w y ap ba w gratis, gratis la, anhan, yo gratis vre. Veye y ap veye sa w ap di, veye w ap veye sa w ap fè. Ok, an nou demare. Ok, si se yon iPhone ou genyen, ok, sa w ap fè, ou prale nan setting, ok, ou wè bouton sa ki rele setting nan, ou prale nan setting, w ap peze li, epi lè w sot nan setting, w ap desann la, ou pral nan privacy and security. Lè w rive nan privacy and security an, w ap fè yon ti desann anba, w ap fè yon ti desann jiskaske w rive sou mikwofòn. Epi lè w rete, li di w men tout app ke w gen sou telefòn ou yo ki ap tande tout sa w ap di. Bon, mwen menm mwen gen plizyè app, men w ap gade pou w wè, Chrome. Chrome se yon app m abitye al ladan l, men èske Chrome se yon kote ke m ap pale de app sa a? Ou wè li? Ok, lè m bezwen Chrome tande sa m ap di, m a ouvè tande sa m ap di. Ou genyen Cloud Edge ki sèvi a telefòn nan. Cloud Edge la, se yon kamera sekirite m genyen sou telefòn nan ki pèmèt mwen kapab gade tout apatman ke m genyen, lakay mwen, etc. Se sou li. Ok, gen de lè m konn bezwen pale a moun nan, yon moun ki nan kay la, yon bagay kèlkonk, donk mikwofòn nan fèt pou ouvè. Men kisa m pral fè? M pral fèmen mikwofòn nan tou. Lè m bezwen, m a vin ouvè li. Ok, EZVIZ, se yon lòt app m gen pou kamera sekirite. M pral fèmen l tou. Ok, Google Home, poukisa l ap tande m tout tan? M pral fèmen l tou. Ok, Google Translate, ou konnen m vwayaje anpil. Donk, mwen menm konsa, lè w tande m vwayaje anpil yo konsa, lang lòt bò a pa twò lang mwen, donk m oblije gen Google Translate pou m kapab konn sa m ap di. Men, sa m ap fè kounye a la, Google Translate lan, èske m ap kite l on, èske m ap kite l off? Bon m mete l off. Lè m bezwen l, m a sèvi avè l. Ok, PayPal, m sèvi avèk PayPal. Pou ki rezon pou m kite PayPal on? M ap mete PayPal off. Smart Home, m ap mete li off. Square la, m deja mete l off. Voice, E sa se yon app pou voice. Mete l off tou, poukisa m bezwen li? Ok. WhatsApp Business, epi WhatsApp nòmal la. Sa a li menm m pa gen le chwa, paske tout lajounen m ap pale nan WhatsApp, m oblije kite li on. Men, tout lòt sa yo, pou ki rezon m kite yo on nan? Pou yo kapab tande sa m ap di, pou yo kapab espyone sou mwen, epi sa w tande an piblisite pral monte. Ebyen, men jan m ap di w bagay la la, bagay yo ap vin pi entelijan, se vre wi, men se nou menm ki pou fè entelijans nou travay pou nou ka rezoud pwoblèm nan. Donk, piga bliye, avèk Tekno Baba, n ap konn kijan pou nou jere tout aparèy elektwonik nou yo. Dakò? Tchèk!